Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Ban m yon ti chans silvouplè. Abòne avèk chanèl YouTube mwen an pou mwen, ki se Track 519 Tripotay Lakay. Track 519 Tripotay Lakay. Abòne avèk chanèl YouTube la pou mwen. Mwen panse ke Bondye ap beni w e m panse w ap ede m nan tout sikonstans, nan tout fason w ap ede m. Abòne avèk. Bon, e pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, nou konnen l deja. So, misye fè yon gwo deklarasyon, gwo veritab deklarasyon. Misye di ke mete sant sante nan tout kat kwen peyi an pou Ayisyen, Ayisyèn yo ka jwenn sant sante. M panse l ap vrèman enpòtan e m ap felisite l tou si l ta fè l. E mwen wè li vin a yon bèl pwojè tou, yon bèl. Ok, ann prete m atansyon nou, prete m zòrèy nou pou nou ka tande sa Moïse Jean Charles ap di a e. Ekri nan televize pou n derape yon gwo aktivite nan zòn metwopolitèn nan. Non sèlman nou pitit Desalin, nou pral mete plizyè sant pou konbat kowonaviris la nan tout peyi an, men an menm tan tou, nou pral aspèje tout kote popilasyon an ap frekante yo, lopital yo, pòs polis yo, mache piblik yo, gwo magazen yo. Answit, devan radyo, devan televizyon yo, kote ki gen stasyon bis yo, nou pral aspèje tout kote sa yo. Nou p ap itilize ni klowòks, ni lòt eleman. Nou pral itilize yon pwodui ki vrèman enpòtan, ki se safi. Nan ka sa a, pa rapò pwoblèm mwen menm pèsonèlman ke m genyen, yè swa, moun antre lakay madanm mwen, yo tiye yon bòfrè m ki responsab tout bagay pou mwen, pou fanmi nan. Gen youn nan frè l ankò ki te lakay la, jiskaprezan nou poko wè l. E te gen yon kouzen lakay la tou ki pran bal, li nan lopital Milo a. Pa konsekan, atak sa yo, sa pa ka entimide nou. E nou fè alizyon tou a sa k pase Milo, legliz katolik Milo, yon gwo moniman pou peyi an. M ap fin pale la a, m p ap fè pakou yo, m pral antre nan Nò rapid pou m al wè fanmi yo e pou m al konnen sa k pase egzakteman. Nou poko akize pèsonn moun. Men, sa pa di pou otan, atak n ap resevwa la yo, pou nou abandone peyi an, pou nou abandone pèp ayisyen an. Ke bon tan, ke move tan, malgre gen difikilte, n ap la. E sa fè m te pase vin salye moun sa yo, ke nou ba yo kas pou yo mete nan tèt yo, nou ba yo kachne, nou ba yo jilè, nou ba yo linèt pou yo mete nan zye yo, nou ba yo ponp pou y al aspèje yon seri de kote, e nou mete yon dizèn pikòp a la dispozisyon yo pou yo ka fè deplasman. Nou pran plizyè machin dlo tou, nou mete deyò a pou n lage pwodui an ladan l. E se dlo sa yo pral itilize pou aspèje yon pakèt kote. M te di avan aktivite an derape, nou te envite laprès pale ekri e televize pou n te vin di yo pitit Desalin pa ka lage peyi an paske Leta pa pran responsablite l. Aksyon nou yo, nou vle yo depase Leta. Aksyon nou yo, nou vle montre se pa aksyon politik, men se aksyon sitwayèn pou n fè solidarite nou avèk pèp ayisyen an. Kòm gen yon medsen nan Pitit Desalin ki travay sou koze sa a, m pral bay yon ti tan pou l pale, pou l di nou egzakteman poukisa n ap fè gwo aktivite sa a, paske sa pa domèn pa m, nou, se enfliyans nou ka jwe nou, pou n jwenn materyèl, pou n chèche lokal, oubyen si n pa gen lokal, pou n met yon lokal kanpe, pou n ede sitwayen yo. Nan sant Milo a, nou pa pale de sa, gen plizyè moun ke nou gentan trete nan Milo. E gon dènye moun ki la Milo, ki soti lakay yon prezidan. M pa bezwen di ki prezidan. Sa vle di, se yon travay nou ofri tout moun, e m te deja di sa, nou pa bezwen konnen si se Aristide, nou pa bezwen konnen si se Akra, nou pa bezwen konnen si se Boulos, nou pa bezwen konnen si se APèd, si se Martelly, si se Lamothe, si se Jovenel. Tout moun ki gen pwoblèm, nou vle akonpaye yo nan moman an. Se sa k fè, nou, nou pa Leta, men nou pa t ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la a. Pèp ayisyen, m te vle sèlman vle pale avèk nou jodi a, e m pral abandone aktivite sa yo, m pral antre nan Nò rapid, paske yo frape m nan kè. M pa ka di ki moun, m pa akize moun, men yo frape nou nan kè. Men m te deja konnen gen de wout depi w pran, w ap peye sa chè. Kèlkanswa moun mouri, kèlkanswa nou viktim, diskou a gentan fè wout li, pa gen moun ki ka kanpe l ankò. Se libète ekonomik n ap chèche, se delivrans peyi a n ap chèche, se entegrite n ap defann, se otodetèminasyon n ap chèche. Pawòl sa yo lè n t ap pale yo gen moun ki pa t kontan. Jodi a nou wè. Men nou malad, nou viktim. Moun ki kwè depi yo malad yo te ka kouri pran avyon, yo pa kapab. E sa k fè nou di tout moun, peyi a se pou nou, fò n fè solidarite pou n kapab mennen peyi a e an menm tan pou n konbat kowonaviris lan nan moman sa a. Laprès pale ki te televize e nou mobilize 200 moun, 200 jèn fanm ak gason ki gen jilè sa yo, ki gen tout materyèl sa yo ki sou mwen an. Nou prale aspèje anba lavil lan, aprè nou pral Petyonvil e n ap desann Dèlma jodi an, 3 kote. Jedi, n ap Kwadèboukè, n ap twouve nou tou nan zòn Taba. Vandredi, Tomasen tou, vandredi, nou prale Kafou, Mayani, Leyogàn. Aprè nou pral voye materyèl tou Site Solèy. E aprè, nou pral voye materyèl nan tout depatman yo, nan 10 depatman peyi an. Se yon fason pou n kapab, tout kote popilasyon ap frekante, nou pral aspèje yo, netwaye yo, dezenfekte yo. Se yon fòm de prevantiv n ap fè pou n kapab evite plis dega. E nou konnen tou, Leta, se li ki mèt kesyon an. Men menm si Leta abandone nou, Moïse Jean Charles, nou pa ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la jodi a. Mèsi tout moun. Volontèman palan, nou poko konnen. Non, sa n ap pran 3 jou, men aprè sa n ap nan tout peyi a. Atansyon, atansyon. L achte 20 vantilatè lakay Valerio Canel pou van. Li pa konprann sa podyab. Nou, lè nou di sa, m pa plonbe non moun. Materyèl sa yo, se materyèl ke nou resevwa, men nou pa vle bay sous nou. Ok? O moman opòten, n ap di, èske se yon peyi ki ban nou yo? Èske se yon moun? Men an atandan, li revyen nou de dwa pou n poko pale de sa. Mèsi laprès pale ki te televize. N ap ba doktè Gracia. Aprè, gen Mireille ki pral fè yon ti pale avèk nou. Nou prale laprès pou akonpayman n ap bay popilasyon an nan kad de prevansyon kont maladi kovid 19 lan. Jodi a se pa sèl Ayiti, se tout mond lan. Pou fè fas avèk yon maladi ki tou nèf, ki se kowonaviris, k ap fè dega atravè tout mond lan. Nou wè peyi devlope yo, kòman yo pa ka reziste anba maladi a. Se pa milye moun ap mouri. E nou menm Ayiti, maladi a gentan rive lakay nou. Maladi a rive lakay nou, men li poko rive nou stad epidemi nan peyi a. E pou evite katastwòf sa, meyè fason pou konbat maladi a, se prevansyon. prevansyon pou n fè. Se atake pou n atake maladi a nan souch li. Men nou konnen maladi a pou kapab evite l, se lave men nou, mete kach nen jan nou wè m fè a. Si nou ka mete linèt de pwoteksyon, mete linèt de pwoteksyon. Rete, nou pa ka di moun yo pou yo rete lakay yo an Ayiti. Paske chak peyi gen kilti yo, chak peyi gen mòd de vi yo. Nou konnen pèp ayisyen an li viv o jou le jou. Pèp ayisyen an se maten l leve l al chèche mwayen pou l manje. N ap ankouraje tout popilasyon an pou yo mete mask. Pou yo mete mask, lè sa a y ap evite pran maladi a. Pa di maladi a pa egziste. Maladi a bèl e byen egziste nan peyi a. E se poutèt sa nou di moun yo, lè nou di yo mete mask, men poukisa? Wè nan moman la mwen m ap pale, kote m ap pale la, si m pa t gen kach nen, m t ap lage kèk goutlèt. E goutlèt sa yo, yon moun ki pase nan andwa menm moman, li gen chans pou l ap enale viris la. Se sa yo rele prevansyon pou maladi a, se sa yo rele pwomosyon lasante. Pou yo kapab al fè travay sa a. An gwo, se sa nou vle fè pou n kapab ede popilasyon ayisyèn nan. Se yon aktivite ki pa gen objektif politik, menm si moun ka entèprete l. Men nou aji kòm sitwayen pou n fè solidarite avèk pèp ayisyen an. M poko vle pale de sa kounye a. M pa pral di èske se yon peyi ki ban nou li oubyen se èske se yon endividi. Èske se nou k achte l. M pa vle pale de sa. O moman opòten m ap pale de sa. Se ke nou vle bay popilasyon an sèvis lan. Men pou maten an la, èske se komin nan mache? Non. Jodi a n ap fè anba lavil lan, mache yo, aprè n ap pran Petyonvil e aprè midi a n ap fini la. Jedi, se zòn Tomazo, se zòn Kwadèboukè, se zòn Dèlma, Taba e vandredi n ap fè Kafou, Gresye, Leyogàn. Aprè sa, nou gen tou pou n voye Site Solèy e answit nou pral voye nan tout depatman peyi an, tout kote ki gen moun ap frekante. Se yon desizyon pou n pwoteje sitwayen ayisyen yo, se yon aktivite prevantiv pou nou diminye soukous kolera ki ka vin tiye pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, yo frape m nan kè. Lè legliz katolik Milo a brile, m konn sa vle di. Lè jodi a, lakay madanm mwen, yo antre, nèg ki òganize, responsab tout aktivite m nan fanmiy nan, yo tiye l, bòfrè m. Gon lòt bòfrè m ankò, jiskaprezan nou pa wè. Yon kouzen madanm mwen ki te lakay li, li pran bal li lopital Milo a. Sa pa ka entimide nou. Vi ou mò, Ayiti pa ka rete nan sa l ye la a. E sa k fè nou pral pran desizyon, nou prale nan nò peyi an pou n al fè tout sa nou konnen, pou n al wè sa k pase egzakteman. M remèsye nou, laprès pale ekri e televize, mil mèsi, m eskize m pou reta a. Men m te tyen m te envite nou. Mèsi anpil. Se pou lòt nèg k ap pale. M kwè sa wi. A ben wi. Non men m pa ka soti. Nou menm, talè, talè, talè. Nou di prekosyon pa ka fèt. Paske se sante dabò. Yo pa janm vann vi nan mache. E nan sans sa ki fè ke nou menm nou te kòmanse yon gwo travay nan Milo, nan Nò, kote nou mete sou pye yon sant debèjeman kote ke yon moun ki ta nan peyi a enfekte pa maladi kowonaviris la, yo kapab voye yo nan Nò pou yo mete yo an karantèn. Sant nan Nò sa, li pou tout popilasyon ayisyèn nan. Pandan ke nou t ap enstore mete sant sa a nan Nò, nou menm pa bò isi, nou te kòmanse yon sansibilizasyon e netwayaj nan lopital piblik yo. Ebyen nou fin fè 3 jou de netwayaj e de sansibilizasyon e nou di nou pase nan lòt faz jounen jodi a ki se dezenfekte peyi a, dezenfekte biwo leta yo, dezenfekte plas piblik yo, mache piblik yo, toupatou kote moun frekante. Se sa fè ke jodi a la, nou lanse karavàn daspeksyon sa, kote ke ou wè dè santèn de moun abiye konsa, epi avèk materyèl nan men yo, avèk yon bon pwodui. Pwodui sa a se safi, li pa gen klowòks ladan l, li pa gen klò pou nou ta di, e se yon konpozisyon trè senp ke li ye, kote ke nou menm ka pase sou moun, si moun nan ta atake pa e pa frape pa viris la. E nan sans sa ki fè ke ou wè de jèn sitwayen, de militan konsekan ki t ap batay, e nou di jounen jodi a, nou mete politik la yon kote apa tou piti, pou nou fè yon aksyon sitwayèn, paske nou di se sante dabò. E nan sans sa ki fè ke lansanm òganizasyon politik de lopozisyon, Pitit Desalin, on sèl, nou la, nou pral fè travay la jodi a la, pou nou voye yon sinyal klè ba gouvènman defakto a, pou nou voye Leta an fayit la, pou nou di bay. Nou prale jodi a la, n ap fè Pòtoprens, n ap fè Dèlma, n ap fè Petyonvil. Sa vle di tout gwo mache nan Pòtoprens, mache an fè, mache Miragwàn, gen plizyè mache, san pa site, n ap desann Channmas tou, n ap fè tout Channmas la, moun k ap Dèlma yo, y ap fè plizyè kote nan Dèlma, Petyonvil, y ap moute Petyonvil pou yo fè l desann pa Boudon. E jedi, demen pa gen mèkredi, men jedi, nou prale Taba e Kwadèboukè, Tomazo. Epi, vandredi, n ap fè Kafou, Gresye, Leyogàn pou nou fini avèk depatman Lwès la. Mèsi bokou. E aprè, tout 10 depatman yo. E tout moun konnen peyi Dayiti ap fè fas a yon kriz sanitè ki ekstrèmeman grav. Se nan sans sa, nou menm nan ansanm dè òganizasyon politik de lopozisyon, ikonpri pati politik Pitit Desalin, nou vle kontinye avèk pwosesis de sansibilizasyon e de netwayaj kont kesyon kowonaviris lan ki se yon epidemi k ap ravaje lemond antye. Donk nou menm ann Ayiti, nou se yon peyi kote ke tout moun k ap viv ladan yo se de moun ki vilnerab pa rapò a fason ke y ap viv. Donk jounen jodi a nou di prekosyon pa kapon e n ap mande tout moun yo pou yo kontinye e respekte konsiyn sanitè yo, men pandan se tan tou nou menm n ap kontinye akonpanye yo e nan tout 10 depateman peyi a nan pwosesis de kanpay de sansibilizasyon e de netwayaj sa a nan optik pou n lanse yon veritab gè kont kesyon kowonaviris lan ki vle donk mennen anpil moun al nan simetyè avan jou yo. Mèsi.